Sa k gen la papa? Chè nèg poze, men. Kòman, jodi w pa pran lari? A monchè, ou toujou ap pati mwen. Afè karantèn sa baz bay moun pwoblèm wi papa, moun pa ka pran lari menn. M poste m dèyè do lakay la la menn, m ap gade lè a baz. A, m pa pran nouvèl Chanel menm non papa, misye pa janm rele m, li pa janm ekri m menn. Genlè pandan m la m ap tou fè yon vire kote misye a pou m wè si l ap, si misye lakay li pase m kwè nan moman sa la misye ka pati pase nèg sa pa janm chita non menn. Nèg sa pa janm chita lakay li menn, li pa konn afè karantèn non li menm. Enben m t ap ba w bri kòm ou di w ap soti baz, ban m rive kot misye a pito menn. Enben oke. Enben oke baz, pa gen cho non baz. Mèsi pou apèl la menn. Enben oke, m ap rive kot misye a kounya la baz, m ap gade. Depi m wè misye m ap fè w konnen menn si w ap tou rive kote nou an la, pou w ka tou rive menn. Pa gen cho non papa. Ya on love baz. Ya menn, fò m ta tou rive kot Chanel la la vre, tou lage m frè m. Ou pa fè nouvèl lakay ou, tonton? Toujou ap fè makak. Y ap ba w lanmen. Tonton, ou pa gen televizyon lakay pou fè nouvèl? Kòman, ki nouvèl sa? M bay nouvèl, nan nouvèl. Ou pa gen ni an karantèn mi yo. E bagay sa w met nan bouch ou a menn? Yo, retire bagay nan bouch ou pou nou pale, papa. Retire l nan. Karantèn nan genlè pa lakay ou. Ki karantèn sa? E nou nan karantèn. Monchè, an palan de karantèn vre mesye, bagay sa ban m pwoblèm wi papa. Bagay sa fè m pa ka soti menn. Wè, m vin la baz, e sive m sive anba. M tande bagay, bagay, bagay. Monchè, men bagay sa menn nan bouch mwen, m tèlman anbarase bouch mwen. Bon, se travay w al travay la, nan konstriksyon. Ou travay nan konstriksyon? Mwen fè yon bèl ti bagay konstriksyon. Karantèn ki bay la, e kounye a, pa de pa gen moun ki moun pa ka sot nan lari, travay mwen kanpe. Monchè, e pa sèl nou papa, moun nou wè. Ki mirak min jou nou lakay? Mesye, jan m konnen w konn mache. Kounye a la, mesye, karantèn sa bon. Ba yo ki ankò an karantèn, tande konpè. Kounye a, m pa foutbolè gwo gran nan men, wè. A pou fè frè. Yo, monchè, menm manje. Monchè, menm manje, ou pa gen manje la baz. Ay, menm manje, ou konnen. Pa maladi deyò, menm kounye a, wè, menm blòdè, blòdè pa bay blòdè. Lame blòdè pa manje kay blòdè. E sa fè, se sa k fè m ba w lame w la pa pran la? E donk m te kase. Chita. Sa k. Ah, ah, eh, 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 ta ka gate. Oh, m ap ba w lame, w ap fè makak. M ap ba m lame, wè, se pa ayisyen nou ye? E pa ayisyen nou ye? Koute, ou pa konn si maladi sa bon isi la, frè mwen. Ou wè chilyen ki chilyen, yo p ap fè anyen pou ou non, frè mwen. Yo p ap fè anyen. Bon, gen lopital, monchè. Gen lopital. An palan de sa, m tande anpil moun, anpil moun pran nan kowonaviris, wi. Genlè gen kowonaviris ki fè yo pa vle ban m lame an. Genlè gen kowonaviris. Men, ou wè m gen, ou wè m pwoteje pou m pa bay moun ni. An mòd chilyo, an mòd chilyo, kwarentena, kwarentena. Samy, gon bagay m pa ko konprann. M tande moun ap karantèn, karantèn. Kòman w di l an espanyòl? Byen. Kwarentena. Kwarentena. E si m ap di 30 la menm? Sa w di trantyèm? 30. W ap di tresentena, monchè. Èske sa? E tresentena. Sa gen la? M di nèg a tresentena avè l, tresentena, kwarentena, tresentena. E tresentena l ye. Kwarentena, tresentena. E senkyèm nan, ki yon di senkyèm nan? Senkyèm nan se senkentena. Kwè m ta la menm, pa gen nèg ki bay la ankò non menm. Talè a patnè a sot rele m la menm, misye di l pa lakay li menm.